Salut tout moun! Byenveni sou chanèl News Pam 12 la. Espesyalman pou tout fanatik News Pam 12 yo, m ap swete nou tout la byenveni. E yon gwo bout respè pou chak grenn nan nou ki fè yon travay espesyal sou chanèl la, ki kontinye abòne, like, pataje videyo e ki kite kòmantè pa yo. Ann ale nan videyo a. Nou vin pale w de Izolan avèk Fantom. Kote Izolan di li pa gen okenn pwoblèm pèsonèl avèk Fantom, se pito se Fantom ki gen yon pwoblèm ansanm avè l. Paske li gen 3 manb nan fanmi l yo ki te mouri, Fantom pa di l kòdoleyans. An nou swiv ansanm avè m paske se sa ki enpòtan. News Pam 12. Ok. M ap mande tèt mwen èske pa. Se sa ye menm. E m ap gade sa sou rezo sosyo e m ap redi l la. Fantom ka chwazi gen pwoblèm avè m, mwen menm Izolan m p ap janm gen pwoblèm a Fantom. Moun toujou di w gen pwoblèm a Fantom wi man. Non men Fantom moutre sa. Li pa ka kache lonbrit Fantom moutre l gon pwoblèm avè m. M ka pran egzanp, Fantom fè plizyè bagay sou Instagram, sou rezo sosyo m pase sou li. Paske se Fantom, m pa konn, nòmalman fò Fantom ta ka di m èske l gon pwoblèm avè m. Lè Fantom fè yon bagay sou rezo sosyo, a lè m kwaze a Fantom fas a fas, se de bagay diferan. E love e respè. Ou konprann? Tankou m te sot son mizik pye m mele. Se sou rezo sosyo Fantom di konsa yo e Izolan vòlè mizik Cardi B, sesi se lòt bò bla bla. Anpil moun fache paske m pa post live video Fantom nan. Jodi a sa ap fè mal ke m bay repons lan la, m pa t ap vle bay repons lan la. M gen rezon m ki fè m pa post live Fantom nan. On nèg tankou Fantom ki leve avè m depi m piti, m pa gen anyen a Fantom, m pa janm gen anyen a Fantom. Manman m mouri, Fantom pa di m kòdoleyans, Fantom pa di m anyen, li pa vin nan lanmò. Papa m mouri, Fantom fè menm bagay la, li pa di anyen, li pa fè anyen. Dènye la, matant mwen ki sot mouri la, ki te ret nan ri Nikola, ki manman m ki grandi m, Fantom fè menm bagay la. Salye tout moun kap gade so ou konnen nou la epi map voye yon gwo big up yon gwo kòdoleyans pou frèm m fè tout vim avèl nan barikad m se izolan pou manmanl ki pa la ki ale but anpil respè kouraj so menm lèm gen dwa pa la pou jou antèman men fizikman men prezans mwen spirityèlman lap la paske se love li ye pou ou se love li ye pou tout nèg barikad so map tou eskizem yon lòt fwa. So kontra sa l te la lontan m cancel li plizyè fwa m pat ka can. Nou jis fè yon ratifikasyon pou ou pou te ka konprann e gen yon ide de kisa nou vle pale a. Izolan avèk Fantom. Daprè ou, ki pwoblèm yo genyen vre? Èske Izolan gen yon pwoblèm avèk Fantom oubyen èske Fantom gen yon pwoblèm avèk Izolan? Swiv e fin gade rès videyo a wa konprann de kisa nou te vle pale. Tchaw tchaw n ap rewè pou yon lòt videyo ankò, mwen renmen nou anpil. News Pam 12. Mezanmi. Sa di lavi fanmi m avèk yon life Fantom gen plis enpòtans pou mwen? Non! Make sure moutre Fantom ke yo, come on man, so m pa, kisa w vle? Ou vle tankou pou m fè yon bagay oubyen non, bagay konsa pa gade m, m pa nan life moun. Paske m sot pèdi tout moun sa yo la, nan 5 an m pèdi 3 moun youn dèyè lòt. E dènyèman la, matant mwen poko menm gen 3 mwa depi l mouri. Ou konprann? So, si sa rive, kisa w vle m fè? Men moun rezo sosyo menm chita la, yo bezwen fè zen, m pa fè zen, m pa rantre nan sa. Sponsor, mwen menm se sèl moun, m t ale nan nan Natcom, Ingrid te mande m pou m reprezante Natcom. Mwen di m gon deal a yon lòt konpayi telefòn, m p ap ka fè deal la avè w, m ap ba w yon lòt atis. Li di ki atis w ap ba m, m di m ta renmen w pran Fantom. Ou konprann? Li reponn mwen, li di, m pa gen pwoblèm pou n pran Fantom. Men Fantom se yon nèg ki gen dwa rete l sou la demen maten, li di nenpòt bagay sou rezo sosyo. Men se pa mwen menm, tankou moun panse tankou m pa ta vle, m pa vle Fantom. Kòman m pa vle Fantom? Si m ta gen yon bagay, se Fantom mwen t ap vle, bon e Fantom m konnen. Si Fantom genyen, li t ap pi bon mwen. Èske te gen yon antesedan? Èske pa egzanp, dan le tan nou te konn bif oubyen nan pale anpil, nan bagay sa yo? Tande, mwen menm, nenpòt sa Fantom fè m, m ap toujou pa pran l pou anyen, paske m konn Fantom. Fantom se yon nèg, li fè yon bagay, lè l sou se yon lòt moun, lè l pa sou se yon lòt moun. Sa vle di m asepte. Ou ka wè te gen yon lè, te gen yon bagay ki sòti, lè bagay politik, m te di pa okipe Fantom, Fantom se yon krakèt li ye. Men lè m te di l la, li te gen sans mwen di Fantom se yon krakèt la, e pa nan yon move sans. Fantom ap konprann sa m vle di la paske m toujou di l sa. Li, lè m di l krakèt la, li pa tankou moun ki dejwe. Se yon nèg, li di, Mwen menm Izolan, m gen dwa lè pou m joure w, m wè m pa dwe joure w. Men Fantom pa konsa. Te dwa gen plen moun la, sa l vle di an, li di l. Ou konprann sa m vle di w la, se nan sans sa. Ki pwoblèm m ka gen avèk Fantom? M pa ka gen anyen avèk Fantom, monchè. Fantom, nou leve ansanm. Sa vle di, te gen 3 nèg nan Barikad ki te pi kle, se te mwen menm, Katafal, Fantom, Ti Joel ki pa chante, ki nan baz la, e nou 4 la ki toujou ansanm ki fè baz menm kote. Si yon moun di w l ap di w Barikad depi lontan, li gen klan ni Fantom, Katafal, Izolan avèk Joel. Kisa m pral gen ak Fantom? M pa gen anyen avèk Fantom. Men menm, m konn kiyès ki Fantom. M konn depi Fantom sou, li di sa l vle. Men menm, jodi an, sa m fè, m te fè yon bagay sou Instagram mwen, m pa t pale a Fantom non menn. M pral ba w yon istwa ki byen klè. Tankou, nou pran egzanp, dènyeman la gen yon bagay sou Instagram mwen ri l. Epi, m ap gade moun k ap di, oh, depi yon moun pale, yo di Izolan, e Dimitri Vorbe, yo tou pran Dimitri. Wi, Dimitri Vorbe se ekip mwen. Paske m fè yon pakou a Dimitri Vorbe ki fè l ekip mwen. Men Dimitri Vorbe pa patwon m. Paske m pa konn vin di Dimitri Vorbe, Izolan bezwen tèl bagay. Paske Dimitri jwenn Izolan tou Izolan. Paske m se yon nèg mwen menm mwen dwat. Lè yon moun di kòmsi, yon moun di yo, misye pa gen ling, misye, mwen menm ki pa gen ling. M gen yon kandida, depi lè m fèt pèt nan politik, m pa janm gen yon dezyèm. M te ka phtk, paske m gen bon lyen avèk Olivier. M te ka nenpòt lòt kandida. Men depi m parèt nan politik, moun wè m Jid. M pa janm fè yon lòt liy. Kounye a lan Jid, m vin an kontra avèk Dimitri. Dimitri ban m yon kontra e pou m fè reklam pou yon jeneratris ki rele Commens. Ok wi mwen fè mwen pran deal la avèk Dimitri e ki atis si yo te si yo te bal on kontra nan Sogener li pa tap pran kontra e nou jwenn Dimitri ki bay Barikad sponsor depi 12 ans kap soti Sogener ap soti Barikad nan kanaval. Donk byen avan misye te vin ap deal avè w pèsonèlman. Wi, avan avan, wi, li te deal avèk manadjè. Chak lè, depi yon moun al gade kanaval Barikad, w ap wè Sogener make devan, devan Barikad toujou. Sogener toujou sòti, sòti, Ede Barikad nan sòti kanaval yo. Ni Wakfa, gen lòt moun ankò. Mwen m gon tanperaman. Ayisyen gon pwoblèm. Kou gon, kou malè rive w yo kouri kite w. Mwen m pa kouri kite moun pa m konsa. Si w antò, m ap di w antò. Men, m p ap kouri kite w. Non men kounya, sa w vle di pa la? Kòmsi lè w nan malè moun nan kouri kite w, ou estime gen moun ki te sipoze solidè avèk Dimitri ki pa solidè a Dimitri? Bon, m pa la jiskaprezan. Mwen m ap pale w de tanperaman anpil moun, men kijan yo fonksyone. Jodi an, yo di entèl vòlè, ou konnen entèl pa vòlè, ou pa ka, mwen, ou pa ka di entèl pa vòlè. Ou gen dwa pa konnen tou. Wi, sa gen dwa rive. Si w konnen entèl pa vòlè, ou pa ka, e pa nan ka Dimitri m ap pale w. Non, m konnen. De ka Dimitri an, mwen menm, m ap fin pran jeneral, m ap fin pale, bon m fin a dosye Dimitri an. Dosye Dimitri an, se yon dosye kouran, mwen menm m pa rantre ladan l, ke m pa konnen l, oke. Mwen menm m toujou di yon moun sa, kontè lakay mwen make EDH.